Mwen di ayibobo tout moun. Mwen salye nou jodi a la. Nan non Bondye lavi a, nan non 4 fòs kosmik yo, nan non tout espri yo, nan non mèt kafou, mèt gran chemen, nan non bò manman w, bò papa w, mèt bitasyon yo, nan non tout espri yo konnen pa konnen yo, nan non mèt agwe, Lasirèn labalèn, nan non mèt Olowoum, nan non 101 nasyon an ki divize 21 nasyon matènèl patènèl la. Jodi a, se yon gran plezi kote lakou demanbre bon maji antre lakay ou. Pou l pote bèl resèt sa pou ou, Ebyen, mentenan la kounya la kote m ap pale avè w lan, nou mande w fè sa rapid la. Fè l kounya la. Abòne, pataje, ban nou yon ti like. Epi, jis klike sou ti klòch notifikasyon an. Epi, asepte tout. Epi, w ap jwenn tout videyo, premye videyo nou lage yo. W ap jwenn yo. Ebyen nou pote bagay pou ou, nou gen bagay nan kay la. Ou menm ki premye gade videyo sa, mwen di w sa, ke Bondye beni w. Ke gras ginen an beni w, pwoteje w. Ke l rale bon lakay ou. Ke l voye kòbo a nan mezon w. Fè sa kounya la, abòne, pataje, kòmante, like, epi pou pran tout videyo nou fè w peze ti klòch gri an, klike sou li, epi w ap wè kote yo make asepte tout videyo yo. Depi w pran tout videyo yo, kèlkeswa resèt ke nou lage, w ap jwenn tout. W ap gentan jwenn yo an premyè. Enben jodi a nou antre nan kay la, se lakou pa w la, lakou demanbre bon maji. Nou gen bagay pou ou. E nou chaje. Djakout nou plen. Djakout nou plen. E nou gen bagay nan kay la pou ou. Ebyen, nou salye mond entènèt la, nou salye ou. Yon gwo bizou pou ou. Nou salye ou. Mond TikTok la. Mond, nou salye nou. Mond Facebook la, mwen salye nou tout nèt. Instagram tout, mwen salye nou. Yon gwo salitasyon pou nou. Ebyen, lakou demanbre lakay nou, pou l sèvi nou. Ebyen, kòm etan done ke nou konnen, nou menm gason k ap mache, nou toujou genyen sa nan nou menm, tout gason, e pa yon sèl. Depi ke yo wè fanm, sitou depi fanm ki gen gwo dada, fanm lan gen bèl fòm, li gen gwo dach, ebyen, gason toujou bezwen kontize l. Li toujou di, a fò m genyen sa a. Ebyen, atansyon gen yon danje la ke nou pa konnen. Ou menm ki renmen fanm gwo dada, ou menm ki renmen bèl fanm, ou menm ki vle kèlkeswa fanm ki gen nan peyi an depi l bèl, fòk ou genyen l, ebyen atansyon. Atansyon gen danje nan sa. Paske gen dèfwa, si fanm lan pa genyen VIH, kantmenm, met nan tèt ou yon bèl fanm konsa, si l pa malad, l ap gen mèt kantmenm. Lè m di w gen mèt la, fò l gen, li gen mari l kantmenm nan kay li. L ap gen mennaj kanmenm. Ebyen jounen jodi a la, lakou demanbre pote bèl resèt sa pou ou dekwa ke lè ke ou pran nan jan de pwoblèm sa yo, lè ou pran, lè ou fè fas avèk jan de gran gwo gwo danje sa yo, pou evite yo, pou pa pran nan yo. Ebyen lakou demanbre pote pou ou resèt, menm si yo ta ranje fi sa pou ou, menm si yo ta ranje fi sa, ou pap ka pran nan aranjman, ou pap ka mouri. Ebyen nou menm nou la pou ou, pou n pote tra, pou n travay pou ou. Men son sèl bagay, pandan se tan lakou demanbre ap pote bèl resèt sa yo, atansyon, fè respè w. Pa antre nan sa k pa pou ou. Depi fi a pa pou ou, pa antre ladan. Depi fi a pa fanm pa w, pa al ladan. Evite madanm moun. W ap dire plis. Men, m pote resèt sa pou ou menm ki ta pran nan yon fanm ranje, dekwa ke pou ka jwenn fason pou sove tèt ou. Ebyen, Nou pap twò dire, pandan se tan m pral antre nan lo koze a, nan gran koze a, gintan fè sa. Gintan abòne. Gintan like pou nou, like, epi pataje l pou nou, kòmante anba. Kòmante epi sa w bezwen, n ap voye l pou nou. Pa bliye, nou la pou pote bon bagay pou ou, pou pote bèl resèt pou ou, pou sèvi ou. Nou se lakou demanbre bon maji. Ebyen, pou n antre nan lo koze a, premye bagay w ap fè, Lè ke ou sispèk yon fanm yo ranje l ou pral ladan, avan w al nan fi sa, men sa w ap fè. Avan w al kouche fi sa, w ap pran soulye goch ou, oubyen sandal goch ou, oubyen tenis goch ou. Goch lan wi. W ap pran l, w ap pase l sou tèt peni w. Byen pran sans sa ke m ap di w la. Pou w pa pran nan yon fanm ranje, pou w gate sa lòt nèg la fè a, avan w al kouche fi an, w ap pran soulye, anba soulye goch ou. Ok? W ap pran, w ap pran soulye goch ou, w ap pase l sou tèt peni w 3 fwa. 3 fwa, pa plis. Epi, anba soulye a, w ap pase l 3 fwa sou tèt peni w. Epi, w ap mete, epi aprè ou fin fè sa, san ezite depi ou fin fè sa, ou mèt ale nan sèks, ou mèt kouche fi a. San danje, san krent. Ou p ap gen anyen. Pa gen anyen mal k ap rive w. Fi sa te mèt ranje. Kèlkeswa fason l ranje a. Depi ke ou pran anba soulye goch ou, ou pran anba, anba semèl la, ou pran anba l, anba bouda semèl la, ou pase l anba soulye a, ou pase l 3 fwa sou tèt peni an, epi ou mèt ale nan sèks avè fi sa, ou p ap gen anyen mal k ap rive w. Menm si yo ta ranje l pou ou dirèkteman, anyen p ap rive w. Ebyen kòm dabitid, lè w al ke, lè w al nan madanm moun nan, lè w renmen fanm gwo dèyè, ou fè bèl fi an, fò w konnen ke li gen mèt. Pa gen yon bèl fanm w ap rive nan yon zòn, nan yon katye, avan w rive sou li, ou sipoze mande konsèy avan w al sou li. L ap gen mèt kanmenm. Si l pa gen mèt, li gen yon defo kantmenm. Si l pa gen defo, li malad kanmenm. Paske li pa gen dwa bèl, joli konsa, pou yon gason pa rive sou li. Depi w wè gason pa rive sou li, humm, atansyon, gen yon pwoblèm kantmenm, kèlkepa. Ou menm gason, ki galan, ki renmen fanm, atansyon. Ebyen, lakou de manj, lakou de manbre, lakou pa w la. Lakou de manbre bon maji, nou la pou n travay pou ou, pou n pote de bèl resèt pou ou. Dekwa ke pou evite pran nan fanm ranje. Ebyen m salye nou. Mwen salye nou. Tout moun k ap gade videyo sa a. Mwen salye w. E gade l jiska lafen. Pataje, abòne avèk paj la, epi like, kòmante, epi nou menm, ou menm ki fè sa, Bondye ap beni w, Ginen ap beni w, e min ap toujou nan kay la pou travay pou ou, jis pou w avanse, jis pou pwoteje kont jan de danje malè pandye sa yo. Ebyen, se te lakou pa w la ki te pote bèl resèt sa pou ou. Men nou nan kay la, nou chaje, djakout nou chaje konlenba. Chay la, se ase twokèt la, chay la dèyè. Men, pou jwenn bèl resèt sa yo, abòne, paske nou gen anpil bagay n ap pote pou ou toujou. Nou nan kay la, n ap travay pou ou. Ebyen, kenbe la pa lage, se te lakou demanbre bon maji ki te vini pou sèvi w. Mèsi. Kenbe la. Tchaw.